byen. Ou pa bon menm. M pa bon menm. Wi, Aline. Oh la la, m bon, Lynn. Ou bon? Ou bon, ou bon, ou bon. Ok. Mezanmi, franchman, m pa pale, fè m kontan. Menm si m bouke, m kontan. Konpatriyòt yo, kouman nou ye? La, mwen nan Vodri. Mwen nan lakou. Lakou Vodri, lakou. Kote Loudja? Kote Loudja rete la? Pi ba? Ah, ok, toujou menm fanmi an. Nègès Loudja, anvan m kòmanse, chapo, chapo. Sa m wè nan lakou a la, mwen menm, m poko ka pale. Men anvan m pale, wè vini konpè. Met valiz la la. M poko ap pran komite non, men pandan m nan wout la, fòk mwen di nou, nou sot moute mòn, nou sot desann mòn. Agwo te dèyè. Pandan m nan wout la, m ap mache m moute. Franchman, Agwo, ou se yon ewo. M pa anyen devan w. Kòm m ap imajine agwonòm nan, kòmsi ki pou ta chita dèyè biwo l, e l gen biwo. Agwonòm nan, moun yo, nou pa mande l kont, m ap ban nou kont. M desann kay agwonòm nan yè swa, depi yè swa m nan Jeremi. Mwen desann, agwonòm nan gen kote pou l annik chita lakay li pou l pran plezi l. Pou agwonòm nan mache kapote mòn sa, pou l revire mòn sa, pou l moute nan mòn sa. Sa di. Ann bat bravo pou Agwo, ann bat, wi, ann bat, ann bat pou Agwo. Talè, Toya, anvan w chanje, sa k dwòl nan bagay lan, se ke kote Agwo a depoze nou an, li te ka vire machin nan l tou ale. Donk li moute mòn sa, se yon mòn. Konbyen mèt nou ka di mòn sa ye la, Agwo? Li plis ke yon 100 mèt? Li plis. Li plis ke yon, ann di, èske l 150? Pandan m nan wout la, m ap desann, m di Agwo, te ka ale, wi. M di w te ka ale, n a rive. Mwen menm se sa k plis touche m. Tout fanmi li, li di non, m oblije wè kote nou pral dòmi an. Donk se sa, paske se. Respè, respè, respè. Franchman, chapo. E pa ti mòn piti non. Pandan m nan wout la, gason an ap pale, li di m konsa. Lè li ka pale m de Agwo a. E lè l di m e li k delege a, li di m, Agwo ka travay tou wi. Kounye a lè m ap di kèt, gade kòman Agwo a fasine m. M di bon, m pa gen okenn detèminasyon devan Agwo a la. E lè l ap di m, si w wè jan l travay, li gentan, sa Agwo a, fè yon ti pale m de Agwo a. Agwo a pa bezwen la. Agwo a pa la, ann pran pòz Agwo a pa la. Non, ou t ap di m non, ou mèt di m non, seryezman, paske gen anpil moun ki panse pa gen lespwa. Agwo sa, monchè, Agwo sa nou gen la. Site non, site non. Agwo Kaloule. Agwo Kaloule sa se yon tèt chaje. Li lejè pase yon pay. E li ka travay tou, li gen rezistans nan travay. Wi, li di m sa n te gentan fè. Paske misye vini la, nou gentan fè, al gade jaden manyòk, nou kòmanse plante anana, se Agwo k fè nou gen bagay pa t konnen. Ki fè tounen bagay sa yo. E li motive nou anpil, e l ap motive nou, li kontinye jiskabou. Nou avè l. Enben, fò presize tou, e pa pou lajan l fè sa. Non, li pa fè l pou lajan non, li fè l pou paske. Pou l ba nou nou menm oryantasyon. Atò, pou yo ta peye m lajan pou m te bezwen jiske la. Valè lajan fasil moun ap fè m. Agwo a moute mòn. Agwo a bat plenn, li moute mòn, li bat wòch. Se yon plezi pou agwonòm Kale. Se yon plezi pou li, men pa pou kòb l ap fè sa, li vle ede n. Nou konnen moun yo, se yè m rekonèt gason Kale defas wi. E felisitasyon pou li. Nou rekonèt li defas. Loudja m poko konnen l non. Men n ap travay ansanm wi. Agwo sa ye pay pay. Se yon pay wi li ye. Mwen pa wè. Franchman, nou pa gen mo, nou pa jwenn mo pou nou di pou Agwo. Se yè m wè agwonòm nan. Mwen konn pale nan telefòn, men se yè m konnen l. Men tout travay sa yo l gentan fè l apati de mouvman. Franchman, lè l ap mache gason k l gwo. Sa m li gwo anpil. Konpatriyòt yo, gen anpil konpatriyòt la, franchman, mwen gen yon pakèt konpatriyòt ki te vin chache m nan mòn nan tou. Si yo pa t vini, m t ap mouri. Wi, ede nou pote. Nou pote fè konesans, yo pote tout bagay nou. Chapo pou akèy nou, chapo, mèsi anpil, anpil, anpil. M konnen gen moun la ki vin nan. Bon, vwala ki vin nan, men chapo pou nou. Mwen gen pakèt fanm pa Non, pa parèt, non. Talè, non, e pa sa. Talè, m ap fini, ou konnen Toya. Mezanmi, M pa ka rate mwen pral ale. Mwen vin depoze se menm Ayisyen, Ayisyèn parèy nou. Se peyizan, peyizàn menm jan avèk nou. Donk pa gen diferans. Menm jan nou wè lè m vin la, pa gen diferans lan, nou jwe ak tout timoun mwen woule sèk, mwen nou fè tout aktivite ansanm, se menm bagay la. Donk mwen vini, y ap pase kèlke jou avèk nou, se menm akèy la, menm kolaborasyon. Plis menm agwo. Plis menm bagay, dayè y ap dòmi, y ap fè plis tan ankò. Agwo, ou konnen pa gen pwoblèm. Ok, donk mwen m prale, yo menm, mèt sa li menm depi l vini la, li pral o travay, konti jan nou kòmanse a la, n a pral avanse, paske kafe a la, li rive nan bout pou ke nou fè, pou nou fè piktaj la nan sachè a, pou nou klase yo, pou ke pepinyè a li fèt. Poto yo m kwè yo gitan la, gen sachè, gen tout materyèl, gen fisèl pou nou fè gen tout bagay. Donk la nou pral o travay pou ke omwen nou genyen kafe a nan vodou. Donk kòman jaden manyòk la ye? Tout plant ap pase monte. Ap pase monte. Kisa nou wè nan teknik ke m te eksplike nou an? Sa nou wè? Nou wè diferans? Bon bagay. Bon, m ap kite nou, mwen prale. Enben, ok, alò. Nou de a nou pral woule nan wout la. M touye nègès mwen jodi a. Jodi a l rankontre m. Bèl, on bèl rankont. Bon rankont. Men m panse, Gago, lè w ap vin chache nou, l oblije vini wi. Menm si l pa moute mòn nan, l ap tann nou anba. Kenbe l kout. Chache yon kòd ou mete l nan senti w. Mèsi anpil. Sonje pote dlo sèl. Nou wè, vin moutre moun yo fache, ansanm de travay moun yo fè. Wè sa, se twalèt bèf. Sa se twalèt bèt ki ladan. Sa se kwa, se kisa sa ye? Fi kò anndan kokoye a, vwala, la nou pral bat li, nou fè plis pen pou l pi fen. Wè, sa se tout se twalèt bourik. Sa se men travay agwonòm nan avèk moun li yo. Men yo. Men travay ki gentan fèt. Fò m di moun yo sa yo wè la, e agwo a pa kite yo depi yo gentan bon y al plante. Vin ba nou vin. Ou tande gon koze cho lòt bò a wi. Vini, vini, vini. Kenbe sa mwen. Kenbe. Men ou pa wè. Vini, Eli. Vin montre moun yo jaden kafe. Vini bò isi a. Vin konn kòman kafe. Padon wi moun yo an yo. Men kafe mezanmi. Nou wè kòman kafe a e pouse a. Paske gen anpil moun bese jibe. Gon bò kafe, fò m montre moun yo. M pa ka jwenn yon bò kafe. Ok, li soti anndan l. Paske se bò kafe a, grenn nan fann li fè 2 bò, epi se ladan l li soti a. Gen anpil moun ki pa konnen, men kafe, pepinyè kafe yo koumanse nan Vodri, e nou pral fè pikaj la, pikaj yo rele sa? Wi, fò nou fè li nan. Yo pral fè pikaj, m panse anvan n rache l fò n awoze l wi. Wi, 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 wi. Pou l byen mou, men franchman, agwo, vini. Agwo, chapo, chapo. Lanmou, lanmou pou ou. Kiyès k ap mennen agwo a tounen mwen? Nègès mwen. Non, ou menm ou sèl? Nègès mwen. Cheri, chapo, Anpil, anpil. Bon rankont. Bon, se m ap jwenn entènèt bò isi a, papa? Wi, wi. Ok, m ap ekri nou. Ok. Dakò, pa gen pwoblèm. Men ok, agwo. Dakò. Pa di sa. Mache ti pa epi jouk nou rive, tande? E n bon chofè k ap tann nou anba, franchman, m pa konn kòman l ap fè. Li pran anpil tan chita. Ok? Ou rive fè nou.